Naïka, bonswa, kòman w ye? Bonswa Guy, mwen anfòm, mwen santi m byen, mwen santi m konfòtab. Vwala, Naïka wè m ap pase nan sant lan, Naïka rele Guy Wewe, m di kòman w fè rekonèt mwen? Bon, mwen konn gade show w yo, mwen konn gade entèvyou w yo sou YouTube, mwen gade plizyè videyo w sou YouTube, Guy Wewe Radio a, mwen gade Septentrional sou chanèl ou a. Waw! Avan m antre pale de ou, ki videyo m ou pi renmen? Videyo ou te fè ak Rutshelle la. Rutshelle? Yo di m gon kesyon m te poze Rutshelle ke w te trè renmen. Yo di m gon kesyon, manman w di m gon kesyon ou te trè renmen lè m poze Rutshelle. Rutshelle? Wi. Vrèman vre, mwen te renmen plizyè bagay nan videyo a. Mwen te renmen kesyon ou poze Rutshelle, jan ou pale avè l, ou respekte prive l. Vi prive l. Waw. Guys, as you, nou wè? Vwala. Naïka se yon jèn fi ke m retwouve nan sant kote n ye la nan Houston. Li pral pale avè nou de eksperyans pa l pou l rive la. N ap raple nou Ozetazini. Li soti Chili avèk manman l. Naïka, ou soti Ayiti, jodi a, an pasan pa Chili, e jodi a ou Ozetazini. Ki kote ou soti Ayiti? Mwen soti Ayiti Pòtoprens, Kafou. Kafou. A ki laj ou kite Ayiti? Mwen kite Ayiti a 8 an. 8 an. Ou al Chili. Kijan w te fè al Chili, ak kiyès ou t ale? Mwen t ale pou kò m paske manman m te antre Chili deja. Apre sa, li vin antre m pa dèyè. Li te pran abòdman pou mwen nan avyon pou m te ka antre al jwenn li Chili. Se yon bagay ou t anvi oubyen se paske manman w pa t la ki fè w t ale? Mwen te anvi l. Mwen te anvi l e mwen te vle ale plis pou manman m paske mwen te chonje l anpil. Èske ou te toujou anvi kite peyi w? Ou ta. Èske bagay konsa se bagay ki nan tèt ou kòm timoun k ap grandi? Kòmsi ou kite Ayiti? Se manman w ki fè w kite peyi w oubyen se yon bagay ou t anvi fè menm avan menm manman w t ale? Mwen pa t twò anvi kite peyi m paske li gentan peyi m deja, se ladan l mwen leve, mwen gentan abitye avè l. Men mwen te oblije paske manman m te gentan Chili, mwen pa t ka rete Ayiti pou kò m. Lè w rive Chili, kisa w wè? Kijan w te wè Chili? Donk, mwen vin wè yon lòt vi, mwen vin wè yon lòt bagay. Annapre, mwen kòmanse ap aplike m, ap abitye m a peyi a, kòmanse ap aprann lang lan. Apre sa, mwen kòmanse vin santi m alèz, m al lekòl, m fè tout bagay. Kisa k te premye entrige w, yon bagay ki te etone w lè w rive Chili, ke w pa t konn wè ann Ayiti oubyen ou pa t abitye avè l Ayiti? Sa m pa t konn wè ann Ayiti ke m plis renmen Chili, se plis vi a. Ok. Jan kòman, jan peyi a te parèt, jan peyi a te ye. Estrikti peyi a, wout, kay yo. Wi. Li te vrèman diferan avèk Ayiti. Ou rive Chili, kòman w rive adapte w, w al lekòl, manman w di m ou fè bèl mwayèn lè w rive Chili, pa rapò a lòt timoun ki nan lekòl ke w pa abitye avè yo, kòman w te rive adapte w? Mwen te vin adapte m pa kòmansman, mwen te kòmanse santi m mal, paske m pa t santi m byen nan lekòl la, m pa t alèz, timoun yo te konn ap bagay mwen, mwen pa t alèz, timoun pa t zanmi m, mwen pa t gen zanmi, men annapre mwen kòmanse ap pote m alèz, mwen pa fokis sou zanmi, mwen plis fokis sou devwa m, sou leson m, sou etidye. Yo di m ou fè mwayèn 7 lè w rive. Wi, mwen fè mwayèn 7 paske se dènye mwayèn Chili. Pi gwo mwayèn Chili se 7. Pi gwo mwayèn Chili se 7, mawon mwen ka di si te 9 ou t ap fè 9. Wi, m t ap fè 9. Paske lè m t Ayiti, m te fè 3 mwayèn 9, on mwayèn 8 nan egzamen. 3 mwayèn 9. On mwayèn 8. Waw! Ekstraòdinè! Alò, èske aprè mwayèn ou, lòt timoun ki nan lekòl la gade w diferan? Wi, kòman yo te kòmanse ap gade m diferan, yo pa t kòman alèz avè m. Avan yo pa t alèz avè w, men aprè mwayèn yo kòmanse byen avè w. Yo kòmanse ap byen avè m, ap antre sou mwen, ap mande m kòman pou fè tèl bagay, men mwen pa t vle, paske manman m pa t asepte. Ok. Donk e aprè nou pa t vin, pa t gen mwayen pou n te vin zanmi menm? Wi, nou te zanmi, nou te zanmi, nou te alèz. Mwen alèz a tout timoun nan lekòl mwen, men tankou pou m bay timoun kopye a, non. Non, pa bay timoun kopye. Poukisa ou pa ba yo kopye? Paske w egoyis oubyen paske w estime fò yo etidye, fò yo travay pou yo fè mwayèn? Non, se pa paske m egoyis, non. Se plis paske manman m pa dakò e mwen vle timoun etidye, mwen vle yo fè efò pa yo. Ou vle yo fè efò pa yo? Wi. Donk ou menm ou pa janm kopye lekòl? Non, mwen pa konn kopye lekòl. Ou pral kite Chili, ankò yon fwa manman w pral deside a papa w pou yo kite Chili pou yo rive Ozetazini e yo pa ka kite w, yo oblije fè wout la avè w. Lè yo pran desizyon sa, malgre alèz ou fin alèz nan lekòl, sa ki te ankouraje w pran wout la pou w vin Lèzetazini? Bon, sa ki te ankouraje m pran wout la, se paske m te gen yon rèv. Mwen te vle rive yon kote pou m te bati yon fanmi avèk manman m, papa m, ti sè m, bati yon vi nòmal ki pli konfòtab ke jan m te ye. Lè manman m di ke l ap pran wout la, mwen te kòmanse santi m yon ti jan mal. M te kòmanse santi m pè paske yo te di moun ap mouri, yo tire moun, gen moun ki depòte. Mwen te kòmanse ap santi m yon ti jan mal. Men aprè manman m vin ankouraje m, li di m se soufri pou m soufri pou yon jou m ka reyisi. E mwen te dakò. Mwen te deside mete m alèz pou m te pran wout la avèk manman m. M pa janm mande l laj li non. Ki laj ou? Mwen gen 10 an. 10 an. 10 an. Ou aksepte soufri, ou pran wout la? Wi, m aksepte soufri paske mwen gentan konnen nan lavi, se soufri yon jou pou reyisi. Wè. Ki pi gwo soufrans ou te pran nan wout la? Pi gwo soufrans m te pran nan wout la, se pou plis pou manman m, paske manman m te kòmanse ap kriye, li di l ap pase mizè, l ap fè ti pitit li pase mizè, mwen te kòmanse santi m mal, paske mwen plis santi se mwen menm. Si mwen pa t la, manman m t ap pou kò l, li pa t ap bezwen, li pa t ap bezwen timoun pou l te fè pase mizè, ok. Ok, mwen vin kòmanse pran fòs, mwen ba manman m fòs, nou leve, nou kòmanse mache, nou kontinye mache. Konbyen tan ou fè ap mache? Pou pi plis tan ou fè ap mache? Pi plis tan m fè ap mache se 12 èdtan. 12 èdtan. Pou pi piti, 6. 6. Pi plis 12, pi piti 6. Wè. Sa nou manje? Nou manje ti bonbon, piwili, chokola, sèl sa yo nou pase. Nou soti avè yo nan peyi Chili oubyen chak nan vil nou pase nou achte? Lè nou rive yon peyi yo rele Kolonbi, se aprè peyi sa nou ta pral pran aje a, nou te achte tout bagay, fò achte manba, achte piwili, bonbon, chiko, tout bagay pou manje nan wout la paske ou pap jwenn anyen achte. Pa gon kote ou pèdi espwa, ou te toujou panse w ap rive, manman w dekouraje, men ou menm sa pa t janm rive w? Plizyè kote manman m dekouraje, li kriye paske ti sè m te blese nan pye l, li te gen yon bagay ki te antre nan pye l nan pandan manman m t ap mache, paske gen plizyè pikan bwa, plizyè bagay, si w pa veye ou mete men w ou blese. Waw. Manman m te kòmanse ap kriye, li dekouraje. Mwen te kòmanse santi m mal. Paske moun yo te di m, depi w wè sab blan, ou prèske rive. Plizyè fwa m wè sab blan. Jamè m pa janm rive, m kòmanse ap dekouraje. Waw! Men aprè, manman m ban m fòs tou. Manman m apiye m, mwen apiye manman m. Se sa ki fè nou rive avèk papa m. Nou rive Meksik. Nou rete anba pon an. Konbyen tan n fè anba pon an? Nou fè 7 jou anba pon an. E èske lè yo kòmanse pran moun anba pon an, ou te gen espwa w ap rive, y ap rive sou ou e w ap pase? Wi, mwen te gen espwa y ap rive sou mwen yon lè kanmenm e n ap pase. M di Bondye mèsi, gen plizyè depòtasyon ke m pa youn nan moun sa yo. Si yo te depòte w, kòman w t ap santi w jodi a? Mwen pa t ap santi m twò mal paske m t ap depòte, m ta pral nan peyi pa m. Men m t ap santi m yon ti jan mal paske mwen pa t ap gen, mwen pa gen anyen Ayiti, ou pa kite okenn byen, ou pa bati anyen, lè w rive kijan w pral viv, se ak sa m t ap panse sèlman. Waw! Men si se sa k te rive, ou t ap akeyi l tou? M t ap akeyi l paske nan lavi pa gen anyen ou konnen ki ka rive, tout sa ka rive pou yon rezon, Bondye konn toujou fè yon bagay pou yon rezon. Waw! Jodi a ou rive Ozetazini, ak ki santiman w la a? Ou nan sant lan, yo mete w deyò, manman w avè w, papa w avè w, tout fanmi lan ansanm jodi a. Kòman w santi w? Mwen santi m byen, bon, mwen santi m trè byen. Oza, mwen santi m kontan, m gen lajwa nan kè m, paske m a manman m, m a papa m, m a ti sè m ansanm Ozetazini. Alò, ou rive Ozetazini, ou te batay pou rive la, se pou yon mieux-être, yon vi ki pi konfòtab, jan w di l. E ou prèske wè vi sa a, e ou kòmanse viv li la a, depi lè w rantre la a. Ou kòmanse wè diferans lan. Men èske w konnen li mande tou pou fè anpil aksyon pou w jwenn vi sa a? Wi, mwen te gentan konnen fò m goumen, fò m batay pou m mete kò m deyò pou m te ka jwenn yon vi konfòtab. Mwen te gentan konnen sa. Alò, kisa ou anvi fè lè w rive Ozetazini? Sa k nan rèv ou la? Kisa k nan lespri w? Kisa ou pral fè la a, imedyatman ou rive lakay ou? Pi gwo rèv mwen se poze m, travay pou manman m, pou manman m te ka gen tout afè l, paske manman m pase twòp mizè, m pa ka mete l pase mizè ankò. La li rive tan pou l repoze, mwen menm se tan pa m pou m goumen. Men fò w al lekòl. Ou poko ka travay, ou poko gen laj pou travay. Wi, fò m al lekòl, men gen de bagay se mwen ki pou fè yo pou manman m. Bon, w ap fè ti travay nan kay la, ou ka ede li, ou konprann, men ou poko ka pote kòb kanmenm. Non, mwen poko ka pote kòb, men m ap pote lanmou, m ap pote afeksyon ba manman m, fòs e tout sa li bezwen. Kisa w anvi aprann? Mwen anvi aprann chirijyèn, pou fè operasyon pou moun ki nan bezwen, moun ki gen pwoblèm. Tankou si yon moun gen pwoblèm li dwe opere, mwen la, mwen dwe fè sa. Kisa k enspire w metye sa a? Se yon moun ou wè k ap fè l, sa k enspire w yon metye konsa? Mwen te konn wè li, mwen renmen l, mwen wè jan y ap fè operasyon pou moun, yo sove vi plizyè moun, e sa frakse m paske si m te gentan plis gran, ti sè m te vale yon grenn zanno, mwen te ka ede li jous. Ou te konn vale yon grenn zanno? Wi, ti sè m te vale yon grenn zanno, men li te twalèt li nan 3 jou. Donk pa t gen operasyon ki te ka fèt pou te pran l. Sa a se yon bagay ki pouse w. Pou m aprann sa. Pou aprann sa. Men pa t gen operasyon. Doktè te ba manman m 4 jou pou l te jete bagay la oubyen y ap fè operasyon pou li, men sou 3 jou li twalèt li. Li twalèt li. Vwala. Ki kote ou pral abite la Ozetazini? Mwen prale Florida, West Palm Beach. Donk ou anvi, èske ou santi ou gentan gen yon ide de sa k Etazini an? Wi, mwen santi m gentan gen yon ide, se yon vi de luxe, men fò w louche, fò w goumen pou gen vi sa a. Waw! Ekstraòdinè! Gen moun ki panse isi a se nan pye bwa y ap keyi lajan wi. Non. Menm lè yo di w anba pye bwa, kay tonton Sam, non, se pa sa. Se goumen, se travay, se fòs ki fè lajan. Lajan pa rete l vini sou ou, se ou ki al chache lajan. Naïka, medam e mesye, 10 ans. Naïka, m swete w byenveni Ozetazini. Pwomèt mwen w ap vin wè mwen nan estidyo a, paske m ta renmen w pase nan radyo a. Wi, mwen pwomèt ou sa, men. Li mèt se pa kounye a. Men mwen poko konnen kilè. Men mwen pwomèt ou yon jou kanmenm m ap pase nan estidyo a. Sa w ap di zanmi w, ti jèn parèy ou k ap gade antrevi sa a, swa ki Chili, swa ki ann Ayiti, sa w ap di yo? M ap di yo kontinye batay pou yon demen miyò, pou yon bon fiti, yon pi bon vi, yon vi de luxe, jan mwen ta vle l mwen menm pou mwen. Konbyen lang ou pale? Ou pale espanyòl? Wi, mwen pale espanyòl. Ou pa pale fransè? Wi, mwen pale fransè. E ou pral pale anglè kounye a? Wi, mwen pral pale anglè kounye a. Vwala, mèsi. Se te yon plezi. Mèsi anpil Guy Wewe pou envitasyon w lan. Mèsi bokou pou entèvyou a. Mèsi bokou. Bòn chans.